Apre katran maryaj, Jay-la kouri dèyè yon zòm, Lilin kite kay la, Wilna tonbe nan plas ay. Sa se yon kwa m ap peye. M pa konn kilè m ap fini. M pa konn konbyen jou Jezi la genyen deyò. E m byen renmen l wi. M pa konn kilè l ap vini. Men, m ap fè wout sèvi kòlè. Lè l vini, m p ap kite l antre. M ap rete la nan pòt la. Avan yè m te ret nan pòt la, li te rangaye m. Li di m l ap ban m lajan, li pa ban m lajan. Kounye a, li konnen l ap vin fè menm bagay la sou zantray an m pou l pase. Pwoblèm. Kòm ou rele m, ou di ou bezwen m vin kote w, di m non, sa k genyen? M pa t di w piga w rele m nan telefòn mwen? Men ou menm ou sanwont! Men, si m pa sanwont pou ou, pou kiyès pou m sanwont? Yon moun ke m renmen. M just m rele w lè w konnen se jou fèt li ye. E sèl ou menm ke m renmen nan zòn nan. M rele w pou nou ka fè yon ti pale. Menm lè fanmi an pa dakò, men m konnen o non de Jezi se ou menm k ap madanm. Fanmi m pa t ap janm dakò. Voksal sa w te vin fè devan pòt lakay mwen ou wè l ou santi l ou santi li bon? Gade pou wè cheri. Bliye tout sa k te pase. Sa yo se bagay pase yo ye. Kounya n ap pran bagay nèf kounya. Ou tande? M gentan mande w padon pou sa deja. Padone m. E di m non, kisa w ap fè pou fèt la menm cheri? Bon, non, sa m ap fè pou fèt la? Yon ti sòti m ap fè. Antouka, m gen yon sipriz pou ou cheri, se poutèt sa m rele w la. Kòm fèt la rive, pou w ka al fè shopping ou, pou w ka al voye w pi bèl nan lari a. Tande cheri? Men non cheri. Pran non silvouplè. Pa kite m pase wont. E di m non kòman semèn nan te ye pou w cheri? Semèn nan te byen gras a Dye ou menm? Ah. Li te mal pou mwen paske w pa t bò kote m, m t ap panse ansanm avè w anpil. E wè, e wè, li pa konnen wè. E mwen menm, mwen jèn jan wi. Bon jèn jan pa janm jwenn bon fanm. Sa pase w fanm? Oh oh! Ok, sa w genyen? Non, non, e pa vre, e pa ou. Ban m fon pase. Ki kote w ap pase a? Ban m fon pase. Ki bò? Non men a rapel de la paciencia, ban m fon pase. Kounye a w ap pale panyòl avè m. Gade, si w pa ka pale kreyòl ak wi, ou mèt tou tounen kote w soti a pase mwen m pa dominiken non mwen menm. Nan men a dominiken m ap vire kounye a. Alò m ap al jwenn dominiken w lan. Pa fè m prete sou ou non. Pa fè w prete sou mwen. Ou konnen tout jou e dimanch, ou konnen lè w te fè m. Granmoun. Tout ou menm. W ap ban m pase ou non? Epi mete l la ban m chita. Mete l la ban m chita. Mèsi. Mete l la ban m chita. Epi m santi kò m pa bon la, al prepare yon bagay pou mwen la. Chita. Antre, antre, al prepare yon bagay ban mwen. M pa gen anyen nan men m fè granmoun nan. Anmède m twòp isi a, m ap fè mache èske. Lè te fè konbyen jou, sa w gen pou wè konsa? Anmède m. M tou santi m pa bon la. Tout sa k pase devan m la, yon lè m ap fè yo pase. Baba la ap dòmi anndan kay la, li pa konn si m la. Men pati de menm depi m konn a kè m sote wi. Sa vle di ou pa t fè anyen ki te la? Oh oh! M pote bagay pou ou wi. Sa sa ye? Fò w di m sa li anvan. Sa se likè. Sonson men mwen wi, m wap plede kase, kraze telefòn nan men mwen. Epi wap te achte l ban mwen, m wap plede kraze maten midi swa wap rele m men mwen. Babe, ban m di w yon bagay cheri. Se pa fòt mwen babe. Ki fè m ap plede rele w konsa. Fòt mwen. Se pa rapò sa ki te pase avantyè a sa domine m anpil babe. Mwen te vle mande w eskiz pou sa. Paske m wè w vrèman fache. Depi m di w sa deja, se pa fòt mwen, se Estè ki fè sa. Paske se li menm ki te vin pote pawòl la. Enben fò m te fache wi, jan w te reponn mwen an la m pa t ka pa fache non. Bee, ban m di w yon bagay cheri. Se pa fòt mwen bee. Paske, ou konnen deja, se Estè ki te vin ban m pawòl sou ou bee. M di w sispann fache ansanm avèk mwen. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Paske se pou sa m rele w jodi a pou m mande w padon. Ke lòtrejou m pa t sipoze pale ansanm avèk ou konsa. Paske m pa santi m alèz bee lè w fin fache konsa. Ok cheri. Pa bon bagay. Epi ti bagay piti sa, bay ou bay ti bebe menn. Ti bebe poko gen 1 an, granmoun mwen ye. Banm boutèy la m kage nan tèt mwen. E pa te anvi m pa anvi wè w non. Sa bon wi. Boutèy la m kage nan tèt mwen. Epi w pa vle wè mwen. M vle wè w, gade m vini. Si m pa t vle wè w, m t ap tou ret deyò. Sa bon wi. Banm nouvèl timoun yo. Timoun yo la pitan wi. Sa lè m pa wè w la m distrè wi. Oh wap byen pase wi, mwen m ta distrè m tou wi. E kote sa w pote pou mwen? M te voye m al travay pou ou. Kòman si m te voye w al travay pou mwen an? Kòman si m te voye sa sa se e pa lajan w non. Se pa lajan w ki prepare. Lajan m yo ap vòlè anndan. Sa nou mèt etire m pa ka konn konbyen k soti. Se pa sa Jezi la. M pa kontwole. Kòman w ap pale la kounye a ak yo? Granmoun, ou wè jan w wè m ye la fò w gentan wè m pa byen. Sa k pase ou pa byen? Fò w wè m pa byen. Kounye a yo plen dyòl ou a souflèt. Si w vin anmède m la, yo ka Yo plen dyòl ou ak souflèt. Sa w gen pou wè nan sa? Ok, mèsi. Paske ou te panse avè m. Malgre tout sikonstans, malgre sa m di w, ou pa pran sa de kontrè, ou toujou fè ap pale ansanm avè m. Alò, yon lòt bagay m ap di w, bòf, mwen menm m padone w pou erè ou fè a. Men m pa kwè fanmi m ap padone w paske yo an kòlè kont ou anpil. Sa ou fè a, m pa t janm atann a sa, menm yon segonn. E lòt sa m ap di w ankò, m pa ta swete pou sa janm rive. Menm lè mwen menm m vin rive m ap pale ansanm avè w, wè jounen jodi a nou ka chita trankil konsa n ap pale. Fanmi m pa vle. Fanmi m pa vle wè w. Akoz sa w te fin fè a la, byen petèt yo te gen dwa dakò. Men sa w vin fè a la se yon bagay maledve li ye. Papa m menm se yon moun ki deja gen tansyon deja. Pou papa m ta tande m renmen ansanm avè w pitit mwen, m ap tou kite kay sa. Bon mwen men 4 fwa pi mal. Paske ou konnen se manman m k ap redi, peye lekòl pou mwen. Achte rad met sou mwen, tout sa m bezwen se manman. Papa m li menm kòman m te gen dwa di w se yon moun ki nan lari a pran pi fanm deyò bagay. Li pa sousye de mwen. Men manman m, m pa kwè l ap dakò paske pou fòs lajan manman m depanse nan mwen jounen jodi a fò m ta ap travay pou m okipe manman m nan lè sa a. Ou konprann? Kounye a mwen m pa ka bat ou kounye a wal fè vakabon wonfle w Jezila. Kòman pou bat mwen? Ou banm kòb? E vakabon k wonfle w la li ba w kòb? Egzakteman, ou vle m chanje? Enben toujou rete chanje. Toujou rete chanje tande. Bon kite m al wè m tande m pa fè kouri la. Enben Liline kite kay la tande. Liline kite kay la, Wilna kite kay la. Se sa w te vle, ou jwenn li. A men ou menm ki t ap chache sa, e pa kleren w t ap mache bwè. Ou pa ba yo regle anyen pou ou. Kounye a Wilna pran kote w. Kote w, li pran e ou k ap mache nan tout savann nan. Kòm sa se yo ki voye timoun yo ti Wilna pran lari. Yon sèl prensès manman mesye prensès la pran lari fò m rekipere Wilna. Li Wilna menm. Ti kòd lage, depi kote l te soti a li te tou la. Antouka, m padone w, men m pa t renmen jan w te pale avè m lòtrejou a menm. M pa t vrèman renmen l menm. M al lakay la, sa ap domine m. Paske ou ouvè bouch ou di m konsa, wi se pou lajan, e si se pou lajan mwen renmen w. M pa t konnen w te gen lajan. Antouka, m padone w men m gen pou m jwenn a Esther a pou m mande si l te voye l pou mwen. Wè, kòm nou fin pale, men sèl sa cheri, fòk ou vin lakay mwen pou vin mande yo padon, menm lè li pa osi fasil. Non cheri, pou mwen l fasil. Ou wè mwen menm, si pou m kouche atè pou m mande padon, m ka fè sa. Paske yon bèl zanj tankou w, si m pa ta posede w nan mond sa, konnen m p ap janm posede lòt moun ankò. Tande? Ou kwè sa? M kwè sa. Enben, mèsi paske ou pa t kite m wont pou fèt la, paske m pa t wè yon goud pou m te al achte rad pou m met sou mwen. Manman m potko gen kòb pou l ban mwen. M te mande papa m, papa m te di m non l pa genyen, sesi sela, bon brèf. M pa t wè kote m ta pral jwenn kòb la m al achte yon sandal met nan pye m la. Cheri, m panse avè w anpil. Ou wè menm lè m ap travay, se avèk ou m panse. Tande? Men pa gen pwoblèm. M pral lakay ou pita. Tande? W al lakay? M prale pita. Ou serye? Wi. Menm lè yo bat mwen, menm lè yo fè m sa yo vle, m prale. Enben, mèsi wi cheri, m pa kote. M ale, yon lòt fwa ankò n ap pale, dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Je t'aime chérie. Woy! Ah, m gen fanm nan vre. Se! Wè ti bò machwè sa? M pap janm lave l pou sant bò machwè l toujou ret la. Se pa gen yon ti fanm anfòm mesye. Bon, wa eskize m tou pou jan m te vire kite w la tande. Wa eskize m bebe. Sa pap kòmanse ankò. Ok bebe, kapab se emosyon ki te fè w fè sa. Ok. M panse sa pa deranje m plis ke sa. Ok bebe. Pa gen pwoblèm pou sa, m padone w, m swete pou sa pa rekòmanse fèt ankò. Ok bby, e an pasan, mwen pap rete non paske m pral travay cheri. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò bby? Dakò. Te kontan wè w bby. Ni mwen tou. Ok. Bon, jodi a te ban m randevou, li te di m vè katrè pou m vin kote w. M vini men m panse w pot bagay la ban mwen kanmenm. Paske m gentan kòmanse fè travay la pou ou, malgre ou poko ban m yon goud. Monchè wi, m te ba w randevou a se vrè men menm èske ou jere sa deja? M gentan jere sa. Sèlman m pale ak fi a, fi a di m bon l ap panse sou sa. Sa vle di depi l gentan di m sa, m konnen m gentan pran l. An, l ap panse sou sa? Li di m l ap panse sou sa. M pa bezwen bay tèt mwen pou pwoblèm. Dènye rezilta, l ap ban mwen pita, men m mèt fè kè m kontan. Depi moun nan di sa, sèke wi l gentan di, li gen dwa wont pou l di m wi a la.